man, nou pa ka jwenn yon pwodiksyon, man. Fè efò, man, atis, man, nou pa ka jwenn yon pwodiksyon, man, ki pou envesti nan nou. Sa k pase, man? Ah, bagay la, men kòman bagay la ye, Lòm Saj. Depi w atis, mèt la, se met kò w deyò pou w al chache. Si w chita la, ou p ap janm jwenn okenn pwodiksyon, mèt la. Chache. Kiyès sa? Oh, granmoun nan, granmoun nan antre non, pòt la ouvè. Depi w wè granmoun nan vin la, kè m kontan. Ou p ap ka pot bagay pou nou. Gason m yo. Ah, tèt chaje. Ouh, kè m kontan. Sa, sa genyen. Nèg anfòm wi. Kote l ye? Anfòm wi la. Chita non, m ba konn chèz mèt Defo. Èske w vin gason m? Ok, papa. Depi m wè w la, kè m kontan, m konnen w gen bagay nèf pou nou la. Ah, bon, konnen, depi se atis se w ap chache. Chache. Ou pa ka al chita. Nou ap fè bèl ti granmoun. Ah bon, ou konnen gason m nan. Depi atis ou ye, fò w toujou fre. Depi w wè mèt Defo vin la, kè l kontan konsa, li gon zen pou nou. Ah, men, nou konnen fò m chache, wi. Ah, se byen. Zen an tonbe. Ki zen ye la? Kafe Kreyòl Magazine ateri nan lakou Pòtoprens. Oh, kisa Kafe Kreyòl Magazine nan? Kafe Kreyòl Magazine se yon pwodiksyon entènasyonal. Li nan 4 peyi. Sa fèk tonbe. Li Ozetazini, li Kanada, li Lafrans, kounye a l ateri Ayiti. Ayiti la wi. Ayiti. Ayiti la menm wi, nou sove. Kafe Kreyòl Magazine li la pou l pwomo tout atis ki gen talan. Kèlkeswa nan domèn ou te ye a, depi se atis ou ye. Kit ou fè teyat, ou fè fim, ou fè feyton, ou fè mizik, ou fè atizana, depi se atis ou ye, li la, l ap pwomo w, l ap fè w fè latou di mond. Sa vle di pandan m Ayiti la, y ap wè m lòt bò tou? Wi, y ap, tout moun ap wè w. Sa bon. Nou konn sa k bèl la? Pa gen afè atis nèg anwo, nèg anba ankò. Nou tout se atis, n ap valide menm jan, y ap mete n sou menm panye. Nou tout nèt ap viv menm estrikti a. Men Pè Defo, kisa nou ka fè pou n vizite paj Kafe Kreyòl Magazine nan? Egzakteman, gason, ou entèlijan wi. Anpil. Paj Kreyòl Magazine nan, ou prale sou Facebook, w ap klike Kafe Kreyòl Magazine. Epi, w ap bay j'aime nan, w ap wè m. M ap wè w tou. M ap wè w tou wi, granmoun nan. Oh, ay, se atis w ap wè m. Ebyen m ap la tou. M ap la tou, Pè Defo, m ap la tou. W ap la tou. W ap la non. M ap la. Fò w la, fò w la. Nou tout ap la. Nou pa gen pwoblèm non. Viv Kafe Kreyòl Magazine! Viv Kafe Kreyòl Magazine! Sa genyen menm ki di men. Nèg la menm nou pa ka jwenn pwodiksyon menm. Fè efò men.